a chak nèg yon fi pase, li dekouvri yon mond. Se pa konsa ou di pawòl la? Bon, m pa konn. Ou gentan dekouvri plizyè mond la. M pa dekouvri plizyè mond. Kè m fè m mal pou ou. Poukisa kè w fè mal pou mwen? Yon bèl timoun tankou w. Oh, bon, fon ti vire pou Poukisa? M pa di mennaj mwen jalou. Si m ta manyen w. Non, ou pa gen dwa sa ankò. Kòman m pa gen dwa sa? Kòman pou mwen, konsa pou mwen non menn? Ey, talè, m pa konprann ou. Oh, pou m manyen w yon jan tankou moun w ap M di w ou pa gen dwa manyen m. Oh, m pa gen dwa pou manyen w. Kòman tenten mesye? Men kòman nou ye konsa? Talè, ou te rele m pou te vin bat mwen la? Non menn. Se ou k fè m fache menn. Fache nan kisa? M ap pale avè w menn. Sa k te di mwen m te kite w, sa k di m te kite mwen menm? Mwen m te kite w. Mwen ki te di wi, mwen ki te di. Ou gen dwa pa ka manyen mwen, m ka manyen w paske ou k te kite m aksè pou manyen w. Paske mwen pa t janm kite w, se ou k te kite m. M te kite w pa gen dwa pou manyen m. On verra pwochènman, wè m manyen w konsa, mwen ti babi nou pwochènman, wè m manyen w de mòn, mwen manyen w kou. Bap, m peze kou. Waw! Se la plipa de fi mwen kòman yo pa renmen lè nèg ap dolote yo. Ou anvi al fè 2 jou nan prizon? Epi w ap swiv. Ou konnen depi w wè kote m se konsa. Depi kilè? Oh, sa cheri pa fè bagay konsa. Ou pa di depi kilè. Sa vle di, mwen renmen w e fò w ap plede swiv mwen? Ya, ou konnen depi bò kote m ou chofe m cheri. Mèt pa lèzòm ou chofe m. Mwen menm gason, tank nou gen pawòl. Mèsi cheri, si w te espire m pawòl sa yo cheri. But se verite m ap pale tou. Kòman sa? Ya. A vle di gwo bout tonton pawòl sa w ban m kenbe a se yon verite? Ya. Ou pa kwè sa? Mwen mennaj ou t ap ba w manti. But se yon bèl moun ou ye, bon moun, bon bagay wi cheri, tout sa m espere se bon bagay. Ou pa bèl cheri, bèl. Wè m gade w nan je pou m ka wè kot manti ap sòti. Poukisa w ap di se manti cheri? Sa w serye vre? Ann antre nan chanm nan. Genlè e chanm nan ki nan lespri l ap fè w ap Pa di sa cheri. Tèt chaje, di m non kòman tout aktivite yo, fanmi yo, tout bagay ok? Waw, m kontan sa wi, m pat ka tann pou m te rele w non men koz se pa fòt mwen tou si w wè depi avan yè m te pran nimewo w la m pat rele w tou koz m gen yon bagay ki tèlman ap trakase m la, tèt chaje men bagay yo anpil nan men m la men. Wi men se jan m di w la, bagay la trakase m anpil men. A m gentan konnen w ta pral mande m pou m eksplike w men. Yeah, èske w raple w demwazèl m te di w ki zanmi m ke m renmen anpil la? Yeah, li menm. Demwazèl sa fè yon sèl fache avè m, sè m. Yo, ou konn tande sezi, man. M sezi, m pa ka konn sa k ap pase, li pa vle di m poukisa, kisa l gen avè m, tou sa, man. Sa moun nan prizon sa? Mwen k ap nan prizon. Bon, pa t al nan prizon lè t kite m nan kounya a. Ah bon? M se fanm. Ou se fanm? Sa vle di depi fanm. Ou kite w. La manzè menm. Kijan w wè m? Fò m trete w manzè menm. Paske ye menm. Ou gen tan fè m di sa wi. Ah bon? Kanmenm. M ap di Bondye mèsi. Poukisa? Paske m pa regrèt anyen. Menm ke m pèdi se vre. Men m aprann anpil. Yon sèl bagay m ka di w, fòk ou chanje menm. Chanje. Se pa anyen kounye a non. Ou k panse sa? Wi, paske lè m te avè w la, m te sanble avèk yon bagay. Wi? Ou pa santi sa? Non. Ou te pran lari avè m? Non. Ou pran lari avèk yon blan konsa. Yon blan? Wi. Po, koulè po w li? Non, m wè l tou, menm anndan m. M se yon blan. Mantalite m se yon blan. Sa w di? Wi. Talè. E poutèt sa menm ou te fè m kanpe la? Oh, sa deranje w? M kite afè m pou m al regle, ou rele m byen serye. Men sa pou yon souflèt. Li pa enposib non. Sa pa. M pa renmen sa k rele relasyon an kachèt la menm. Si toutfwa m renmen fòk m kapab mete manman m okouran de sa. Ya. Kèt, kèt, kèt. Bagay sa ban m pwoblèm. So, DS, rive yo men. Konnen w se yon jeni e w ofisyèl. Use mayo men. Paske m pa ta renmen al fè yon relasyon kounya e pou m pa met manman m okouran. Paske m pa renmen pou m fè yon relasyon pou paran m pa okouran. E si manman m ta tande tou mwen nan yon lòt relasyon, l ap vrèman bay pwoblèm. Paske pou sa ke t ap andire, m santi ke li soufri tou. Waw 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 M dwe fè yon bagay Ok Fanm nan di m li renmen m Men m pa vle al damou kounya Waw De tout fason M ap panse M ap panse sou sa. M ta byen renmen al jwenn li Kanada vrèman men M pa santi m ko prè pou m damou non. Antouka. Li pa sa. Pa di sa. Gade bèl moman n ap pase la. Poukisa m pa t tou antre nan chanm mwen? Tout bagay yo, tout enpòtan e tout bagay yo gen lè yo. M panse talè a se te lè pou n bwè ansanm, men kounye a m ka antre nan chanm. M antre nan chanm. Chè pou n al nan chanm nan mwen. Wi cheri, se le moman. M panse n ap bwè diven. Pa panse, pa panse, pa panse dwòl, pa panse dwòl cheri. Bagay se mennaj la. Ann ale. Yon dènye kou. Mwen anfòm devan. Wi, tout pèsiste m pèsiste li pou l di m kisa l gen avè m li pa vle di m. Bon finalman la, e apèn m pral soti la pou m al lakay li yon fason pou m wè si m ka konvenk li, pou m wè si l ka konprann yon bagay sa yo men. Tèt chaje wi, kounye a soti m ap soti la, m ap tou fè sa kounye a la. M te di fò m eseye rele w avan. Ou menm tou soti w soti. Tèt chaje, m konn sa. M konnen fò al kay mennaj ou. Ah ou pap fè koze manman. Tèt chaje. Ebyen soti map soti la. Sof ke pridan menn. Ou konn jan bagay yo ye deja pridan menn. Ya dakò pa gen pwoblèm nan. Soti map soti. M panse map rele w yon lòt fwa dakò bby. Ya pa gen pwoblèm. Sa w anvi pou fè l? Pa ta dwe okenn bèch non. Ah bon? Men bèch la te bon pou ou paske l te konn okipe w. Konn okipe m? Ya. Wè sa. Ebyen kounya w pa okipe m ankò kounya kòman w wè m? Toujou menm jan. Toujou menm jan? Wi. Ou pa wont ou di toujou menm jan? M pa wont. Sa vle di m konnen m k ap okipe m kounya? Oubyen m ap okipe tèt mwen? M pa konnen. Konsa m ta di w la, hein? Men m serye pou ou. Ou pa vle di m serye, ou pa vle di m. Pwochènman kounya depi m kwaze avè w, but m panse ke lè m fini pale avè w, m wè l deranje w, m ap pran souflèt. Felisitasyon. Sa vle di m pa regrèt ou. Ebyen ok m ap tann. Sa w ap di m yo la se yon powèm w ap resite l. Yon powèm nan. Wi, paske yo pa itil mwen mèd. Pa itil mwen mèd. W ap di konsa ou te bon mwen e mwen ki te bon pou ou tande. M fè w konn sa. Nan ki sans? Ou engra. Engra nan kisa? Sa te konn fè m wi. Ale tande bingo. Te konn sa ou kache mwen? Ou pa gen yon ti lè ou te achte mwen, ti lè sa li bon kraze. Pwochènman ou gen pou wè mwen. Ismi panse se sèl li menm m te ka jwenn ki renmen m, li te chwazi kite m bon. Kounya la, si tout fwa l ta tande m jwenn yon lòt fanm ki ofri m patans, kòman l ap reyaji, kòman l ap santi l? Waw, Chrismy, e pa sèl ou k te genyen tande. Tès la se yon jeni l ye. Ok. Bon, pandansetan, apa m pa janm wè Bingo? Kot misye ye? M pa janm wè misye, pa janm ban m baz non men. Depi lè m fin ap trip sou li, depi demwazèl la nou sot nan ba. Ban m wè, ki dènye fwa mwen avè l? Lè m sot nan ba, se lè sa nou te wè wi. Aprè sa manman m di m li te vin mande m, mwen m pa wè l. Misye genlè ap depafini menm jan avè m, ay mwen gad ti pwent mwen. Gade, tou piti. Tèlman m panse avèk Chrismy, pa e panse sa, m pa panse avè l ankò. Gad m al nan mache a la, m al achte ti bagay pou fè bouyon mwen. De twa jou pou m tounen pran gwosè nòmalman. Cheri, ou pa koni non cheri, ou lakay ou mèt chita. Ou chita la cheri. Bon nan. Fè cho, on va kòmsi detache sa, cheri. Fè cho, hein. Cheri, sa fè cho anpil man. Cheri, nou pa byen pase la, cheri. panse ou, gad yon bagay, yon bagay m pa menm ka fin konprann. Men, kisa Viola panse? Bon mwen gwo ti gason, m ap travay e m gen lajan. Hum. Men, li panse sèl li m t ap jwenn kòm fanm ki renmen m. Kounye a la l ap di m konsa, ou l gen mennaj, sesi patata. Bon, e li k te vin koze avè m. Bon, li te di l te renmen m, men m pa wè poukisa l ap fè tout bagay sa yo. Hum. Se lavi. Bon, ke m rele Chrismy mwen pou m wè si m ap jwenn li paske gen bagay pou m di l, paske gen lontan m pa pale avè l. But, m anvi rele l e m anvi tande l. Ok. Sa k ap vin gou mesye. K ap fè chyen bouda Richard mesye. Mwen renmen sa. Mwen ap renmen sa menm. Se pa pou mwen mesye, si m te konnen tout bagay li nèt mesye. Depi se ti kòb yo gen sou kote m pa t pran tout menm. Men nou menm. Sa fè m mal menm. Zafè Chrismy, ay bay biznis lajan m bezwen jere la. Ay ba yo pa pèdi tan menm. Antouka, fò m bay Bingo yon bri oubyen fò m ta al chache yo ansanm avèk misye. M poko konn sa m ap fè non. Lè manman m vini, m ap konn kisa pou m fè. Paske m pa janm gen kontwòl misye menm non. Li genlè pa vle pou m trip sou li. Ouf! Antouka, ban m pase devan. Pou lè manman m vini, si l frape m, m ka tande l. Chrismy, Chrismy, Chrismy. Ah, ok. M jwenn Chrismy. Bon, mwen si m ap jwenn li. Le numéro que vous avez composé n'est pas en service. Veuillez le vérifier et rappeler à nouveau. Kòman sa? Oh, kòman sa? Ebyen, manzè te ban m yon fo nimewo. En en, m p ap pran sa pou li non. Depi m wè manzè m ap kase nan men l. Bon, manzè pran lajan nan men m epi l ta fè m yon bagay konsa ankò. En en. Sa pa bon. Kounya, manzè pran pou mawozo, m pral kase djòl li. Zanmi m, abòne avèk chanèl la e pa bliye peze bouton notifikasyon an pou kapab swiv rès mini seri sa. E si tout fwa pati sa rive sou ou, kite yon kòmantè, like e patajel avèk fanmi, zanmi ou yo. Let's go!